Mesye, gade dèyè pou nou pa fè. Sa ka awoze 10 000 ekta, 46 000 ekta. Ki fè kilti va pi byen nan depatman an, menm jan ou pote atansyon sou kanal Masak la, yo ta sipoze pote atansyon. Byen, jisteman. E la, se pral majistra. M kontan wè w. Wi, mèrès la, sa se mèrès la. Li tout plen, l ap plen. Ou konnen li soti nan seksyon li. Talè li di m nan èske nou pa ka fè yon jan pou kesyon paske gon zòn lè w pa ki pa gen. Majistra sa pran fòm, Wi. Avanse, avanse. Nou ap fè konsa. 46 000 ekta de tè arab disponib nan depatman an. Donk, travay sa a, pou wè nou konnen l, depi aprè yo fin asasine prezidan Jovenel Moïse, travay sa a yo, yo kanpe. E se popilasyon nan Gran Basen an, menm jan moun Wanament, menm jan moun Ba Maribawou fè l pou kanal irigasyon sou rivyè Masak la, se yo menm ki pou egzije Leta manfouben an pou travay sa a kontinye. Nou konnen ki batay ke m fè pou travay prezidan Jovenel Moïse yo. Paske kouwè nou toujou di l, asasina prezidan Jovenel Moïse la fèt an 3 etap. Yon etap kote yo fè 4 an 6 mwa y ap asasine karaktè l, yon lòt etap kote yo asasine l fizikman, e twazyèm etap la se asasine memwa l. Nan asasina memwa a se abandone tout travay ke prezidan an li menm li t ap fè, tout chantye ke l te kòmanse reyalize yo. Donk se sa yo fè pa egzanp avèk tout izin asfalt prezidan Jovenel Moïse yo. Se sa yo fè ak santral elektrik ke prezidan Jovenel Moïse. Jodi a fò nou mande tèt nou, kot santral elektrik Sen Rafayèl la? Kot santral elektrik Sent Filomèn nan? Kot tout travay ke prezidan Jovenel Moïse te kontinye fè, te t ap fè yo, te kanpe yo, te inisye yo? Donk se sa leta sa a la pou l fè. Leta sa a, se yon leta avèk Ariel Henry nan tèt li, k ap egzekite tout pwojè kriminèl, tout pwojè asasen yo. Donk, mwen vin la pou m di kisa? Mwen vin la pou m di ke nou menm nan EDE, nou kwè ke travay prezidan Jovenel Moïse yo, yo dwe kontinye. Batay nou te fè fas ak presyon, fas ak entimidasyon dominiken yo pou bat pou rivyè Masak la nou te kapab itilize l pou kanal irigasyon sou rivyè Masak la te kapab operasyonèl, enben se batay sa a n ap kontinye fè jodi a. Nou te fè batay sa a lè n te premye minis, nou te fè batay sa a lè n te minis afè etranjè. Se pa yon bagay ki fasil paske nou konnen lè genyen yon ti gwoup moun ki kanpe fas ak pwojè pèp la. Jodi a m vle nou kwè se pa prezidan Jovenel Moïse travay li yo y ap bare, se pèp ayisyen an y ap bare. Se pa travay prezidan Jovenel, se pa baray Marion ke y ap bare. Se pa kanal irigasyon sou rivyè Masak la ke y ap bare. Se pa izin asfalt ke prezidan Jovenel Moïse te mete kanpe nan Tèrye Wouj, nan Gwo Mòn, nan Grandans, tout kote sa yo, pouvwa sa a kanpe. Se aspirasyon, se lespwa, se rèv pèp ayisyen an yo kanpe. Batay y ap fè pou kraze, abandone pwojè sa yo, batay y ap fè pou asasine memwa prezidan Jovenel Moïse yo, se rèv pèp ayisyen an yo bezwen asasine. Se poutèt sa nou mande popilasyon ayisyèn nan pou rete vijilan, pou rete entèlijan, paske batay ke nou pa genyen an, se batay nou pa deside mennen an. Mèsi anpil. Alò, minis, di nou non, apre baraj la nou te gen pou nou te fè nan espas Mayo an, kisa nou te gen pou nou te fè nan gouvènman an? Non, alò ou konnen ke, jan n sot di talè a, baraj Marion an, li la pou l, dabò, kapasite rezèvwa yo, se 10 milyon de mèt kib do. Pandan ane a, efektivman, l kapab stoke e tranzite 20 milyon mèt kib do. 20 milyon de mèt kib do sa a, li la pou l irige 10 000 ekta de tè. E 10 000 ekta de tè sa, fò m di ke se yon ogmantasyon de 7 000, paske gen 3 000 ki te kòmanse itilize deja. Donk sa vle di kisa? Sa vle di ke travay sa a, se te travay ki ta pral benefisye peyizan yo nan Gran Basen. Se te travay ki ta pral benefisye peyizan yo nan Tèrye Wouj. Se travay ki ta pral benefisye peyizan yo nan Ferye. Donk se travay sa a ke gouvènman pouvwa Ariel Henry a kanpe. Menm jan sou tribin Nasyonzini li pa mansyone nan oken moman kesyon kanal irigasyon sou Rivyè Masak la, enben se menm travay sa a. Se kontinwite travay sa a. Paske si gouvènman Ariel la te preokipe, si l te vle ke travay la kontinye, enben sa l t ap fè, li t ap pèmèt ke ministè agrikilti ak ministè travo piblik ki genyen yon gwo anvlòp bidjetè nan men yo, akonpanye moun yo sou kanal la. Se pa a zong yo dyaspora a t ap oblije ap voye ti kòb tanzantan. Donk se paske pouvwa sa a li abandone moun yo. Dayè, de konsè nan konivans ak dominiken yo, yo te di sit la pa apwopriye. Nan konivans ak dominiken yo te mande pou chase moun k ap fè travay la sou rivyè Masak yo. Donk se pou m di nou ke Ariel Henry abandone moun yo. Se pou m di nou ke pouvwa sa a li abandone pèp ayisyen an. Donk lè nou abandone nou konn kisa pou n fè. Donk nou menm o nivo de EDE nou ap kontinye akonpanye popilasyon an nan batay pou chanje kondisyon l, nan batay pou chanje byennèt li. Paske tout sa k ap fèt la li derive de yon sistèm ki jeneratè dekstrèm povrete, yon sistèm ki jeneratè deksklizyon, dinegalite e de vyolans. Donk nou menm nan EDE nou kwè fò n kase sistèm sa a. Se sa prezidan Jovenel Moïse t ap mande, fò nou kapote sistèm sa a pou l ranplase pa yon sistèm ki chita sou jistis sosyal, ki chita sou kote moun trete tankou moun, ki yon sistèm ki pèmèt ke nou gen aksè ak sante, ak edikasyon, yon sistèm ki pèmèt ke nou gen aksè ak dlo potab elatriye. Se pa yon sistèm miwo miba, kote moun Gran Basen gen yon jan y ap trete yo, e moun nan lòt kote gen yon fason y ap trete yo. Donk, se batay sa a EDE ap fè. Se batay sa a ke EDE ap kontinye, e nou mande pèp ayisyen an pou yo rete vijilan e entèlijan nan batay sa a. Mèsi.